Aswè a m pote yon zen pou nou, m konnen nou pral lapide m. Nou mèt lapide m, djòb pa sa. Aswè a m vin di nou konsa, fanm ayisyen nou wè la se pi move bèt ke fanm ayisyen. Ou konn tande y ap pale nou de lyon, fanm ayisyen pi lyon. Fanm ayisyen w wè la, depi w wè w avèk yon nèg, w ap konyen ansanm avèk nèg la. Yo ap konyen ansanm avèk nèg lan tou, depi yo kwaze avè w nan lari yo p ap di w bonjou. Yo ba w lèdmi paske y ap konyen ansanm avèk nèg ou. Si w avè yon nèg, fanm nan ba w lèdmi, l ap rele nèg la tout lajounen pou sòti avè l, chèz pitit li nan machin nèg lan, l ap pati avè l, kenpòt kote l bezwen pou nèg la mennen li ap mennen l. Se konyen l ap konyen avè nèg lan. Depi l ap konyen ansanm avè nèg la, li ba w lèdmi. Fanm nan mèt kwaze w nan lari, li pito li twaze w, depi l twaze w, li deja di w l ap konyen ansanm avè nèg lan, kite nèg la pou li. Si w pa kite nèg la pou li, sa se ou. Men l gentan di w l ap konyen ansanm avè nèg lan. Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap tande ti videyo a. M gen kèk jou m pa fè videyo isit la. Jodi a, sa m vin di nou avè, m vin pale de fanm ayisyen. Paske gen anpil fanm ayisyen ki pa bon anpil, anpil. Fanm ayisyen w wè la, depi w ap konyen avèk yon nèg, yo menm y ap konyen avè nèg lan tou, ou mèt te konsa avè yo, konn ap gade pitit pou yo rann yo sèvis, yo ba w lèdmi plis ke y ap konyen avè nèg lan. Jodi a m kwaze ti manzè nan lari, ti manzè pa di m bonjou plis ke m avè yon nèg l ap konyen avè l. Ti manzè m ap kite nèg la pou konyen avè l. Kòm ou te di mari w pral vini, pinga l pale avè w ankò. Fanm ayisyen w wè la nou pa bon twòp fanm ayisyen. Fanm ayisyen, ou menm k ap konyen pou tout moun wè, se ou k bouzen. Yo menm y ap konyen ak chen, y ap konyen ak chat an kachèt pou moun pa konnen an sekrè. Yo di yo gen mari, mari yo pral vini pou mari yo pa konnen. Yo menm yo pa bouzen. Ou menm k ap konyen pou tout moun wè a, e ou k bouzen. E m konnen Bondye nan syèl la, li wè. Pito konyen pou moun wè, tankou ap konyen an kachèt. Fanm ayisyen w wè la, yo tèlman bouzen, je yo chèch. Ou moute sou Facebook, ou fè kèk ti live ou sou Facebook. Depi ou te pale, ou di kèk pawòl ki frape yo, yo reponn ou. Yo di sa avè yo ye. Ou di ou pral pote legliz pou yo, se sit, yo nan chanm gason. Bon, fanm ayisyen tèlman pa bon, lè w wè avè yon nèg y ap manje lajan nèg la, jou yo resi al ba nèg lan koupe a, moun mèt pa wè yo. Yo sezi jou sa. Yo sezi. Si yo sispèk ou ret pre moun nan je w te tonbe nan je yo lè yo t ap rantre nan kay moun nan. Yo gentan di w di sou yo, tèlman yo tripotay. Fanm ayisyen gon bagay nan yo ankò. Ou wè avè nèg la, tout jounen w ap antre soti nan kay ak nèg la. Yo pa ak nèg la non. Se jou yo rantre nan sòl ake nèg lan. Lè sòl la rive lè pou yo peye, yo pa vle peye sòl lan. Ou tande y ap di nèg la konsa, ou te fout ake m, ou te fout ake m pou m te peye sòl la. Ou t ake m pou m te peye sòl la. W ap peye sòl la pou mwen, peye sòl la paske w t ake m. M touche konkonm pou lajan sòl la. E lè sa w ap konnen nèg la te konn koupe yo. Lè y ap di w, ou te fout ake m, m touche konkonm, peye sòl la. Gason mete w nan sòl, sòl la pa t menm pou gason, ou pran kòb la w manje, w pa wont ti manzè. Ou pran kòb la w manje l, kounye a w di nèg la te konn koupe w. M konnen w te di nèg la pa t ap koupe w ti manzè. O te tande moun t ap di nan Facebook yo pral di pastè a w avè tèl nèg. Hey! Ti manzè chak dimanch w ap pran lasèn e pou te gentan nan konyen ak nèg lan la w pa wont. Konbyen moun ou ye ti manzè? Jan ou di se mwen k bouzen se lòt ki bouzen ti manzè. Hey! Bagay sa bon pou legliz konnen. Chak dimanch ti manzè w ap pran lasèn. Epi gason an mete w nan sòl ti manzè w pa bay kòb la, bagay sa bon pou legliz konnen. Ou pa t avè nèg la. Men kon sòl la, kon se sòl la pou fè tout moun konnen ou te konn koupe ak nèg la ti manzè. Y ap rele chaba ou deyò, lòt dimanch lè w al legliz y ap chante sou ou, anmwey y ap chante sou ou, anmwey y ap chante sou ou. Ou fin leve men sòl la, ou pa gen pitit Ayiti, ou pa gen manman Ayiti, ou pa gen papa Ayiti, sòf ak lajan, ou toujou gen pwoblèm, w ap mande nan tout kwen. Ou mande pase kanibal. Ou mande, ou toujou pran, ou pi moun serye, ou plis pase moun. Pa gen moun pase moun non ti manzè. Emi jodi a tout bagay ap devwale nan Montréal ti manzè. Pa gen moun pase moun, ou pi moun pase moun. Entèl se bouzen, entèl se sit, entèl se la. Sa vle di se gwo moun ou ye, se bon moun. Nèg la ap mennen w nan makèt, nèg la ap achte manje ba ou, e pa paw li te ye pou l pa t koupe w la. W ap pran pòz, w ap fè je w chèch, ou pa t avè l. Enben, sòl la, lajan sòl la, remèt de men sòl la, tande w te fin touche 4000 konbyen dola. 4500 dola fin anba men w, li twò gwo pou remèt nèg la, ti manzè. Ebyen ti manzè, kounye a m kite bouzen pou ou, se ou yo kenbe nan bouzen la nan vòlò lajan sòl. Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap koute videyo. M gen kèk jou m pa fè videyo, jodi a m fè yon ti videyo tou piti. Aswè a m vin di nou, fanm ayisyen nou wè la se pi move bèt, pi rèd ke lyon, fanm ayisyen, fanm ayisyen w wè la, fanm ayisyen parèy mwen. Se pou move lyon. Fanm ayisyen w wè la, ou menm ki pa vante tèt ou di w te gen mari, ou menm se bouzen, ou menm ou se tout bèt pou yo menm, fanm ayisyen w wè la. Fanm ayisyen w wè la, l ap pran lasèn legliz, l ap konyen ak nèg lan an kachèt. L avè nèg lan, l ap fè nèg la fè makèt ba li, l ap manje lajan nèg lan an kachèt. Paske fanm ayisyen se pi move bèt fanm ayisyen ye. Fanm ayisyen move bèt anpil. Epi ou menm ki ap pran nèg a pou tout moun wè an, li regade w kòm yon bèt. Ok? Li regade w kòm yon bèt. Men li menm l ap pran nèg an kachèt, an soudin. Se lè sa pase mal. Se lè l te nan sòl avè nèg lan. Pou l pa vle ba nèg lan kòb lan pou peye sòl lan. Se lè zen sa pran lari, w ap konnen l te konn koupe ak nèg la. Tèlman yo bouzen fanm ayisyen w wè la. Yo bouzen, yo landjèz, yo tripotay, yo gen tout defo. Fanm nan ap koupe, ou menm k ap koupe l ap veye w. L ap voye je an kachèt pou l ap veye w, pou l ap di gade bouzen an. Li menm. Tandiske l gon papa pitit. Papa pitit la al marye avè lòt fanm. Chak kon papa pitit la ap vin koupe l. E l gen lòt nèg l ap mache koupe lakay nèg la. Ou menm, se ou menm li veye. Se ou menm li bay tout mepriz. Men li pa konnen sa l ap fè. Chak dimanch l al pran lasèn legliz. Samdi swa l ap dòmi ak gason, dimanch l al pran lasèn. Lontan grann mwen te konn di lasèn, lakominyon, depi yon moun sot nan gason ou pa ka pran. Menm mari w marye avè l depi w pral pran lakominyon, pral bwè diven ou pa ka nan bagay avè l nan sware. Pou w ta yon fi, W ap dòmi ak gason maten, midi, swa, an dimanch w ap leve w al pran lasèn. Lasèn sa m ta renmen konn avè kisa yo fè l. Epi lè l al legliz, l ap priye, l ap kriye, l ap priye Bondye, Jezi, li gen pwoblèm. Oh, gad on nasyon! Fanm ayisyen! Gon chen bò lakay mwen, lè yon seri mesye lakay mwen konn di lè chen ap jape, fanm yo di, chen an konn di fanm, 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 menm, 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 menm. M wè sa isit Kanada.